Ban m rele Guy, m ta di Guy Wewe bòn ane. Sa t ap bon wi. Ban m tou fè l non. Paske se yon zanmi ki ekri Guy, Guy Wewe, men Guy Wewe kouri. Ban m wè si m jwenn Guy Wewe, m ta di l bòn ane. Ban m fè yon bagay non. Ban m rele Guy Wewe. Ban m di Guy Wewe bòn ane, si m jwenn li. Pandan m live lan la, e, m wè moun nan site non Guy Wewe. Ou konnen Bondye gon jan l fè bagay yo. Ban m di Guy Wewe bòn ane. E, ban m jwenn Guy Wewe la non Jezi. Moun ki ekri sa, l pa konn sa l ekri a, men. Ou konn bagay yo gon jan yo ye. Nou se nèg nou trè espirityèl. E, ban m wè si m jwenn Guy Wewe, m ta di Guy Wewe bòn ane. Guy Wewe. Bòn ane, pase se li pa anyen non. Bon ale non. Ok, Guy Wewe. Bon m di l bòn ane. Men se yon Ayisyen, mon frè. Ah. Wè, m rele Guy Wewe, Guy Wewe m ale la. Bon, ann di l bòn ane. Bon m rele 3 moun, kiyès ankò m ta rele la? Oh, Wesley, Wesley ou la, m salye w. E Guy Wewe frè m, kòman nou ye? Alo, sa k ap fèt? Anfòm. E mwen se yon ti live m t ap fè la, m di moun yo bòn ane. Gon moun ki ekri non la, epi m di m panse avè w. M jis rele w, m di w bòn ane, man. Thank you, man. Thank you, man. Monchè, m swete w bòn ane tou, man. Bon bagay. M swete tout. Nou pran ti rekil la. Hein? Nou, mwen pran ti rekil la, m avè fanmi m lan. Epi non, m konnen, m konnen, epi monchè, kenbe la, man, epi m swete tout bon bagay yo pou ou. Monchè, mwen. Enben ok atis. Kenbe la man. Sante, pwosperite, tout bon bagay. Mwen menm tou, e reflechi pou n abòde 2021 yon lòt jan. Wi, si n pa t mouri. Epi. Si n pa t mouri nan 2020 an la, 2021 an sipoze yon lòt bagay. Monchè, se sa l ye, man. Se sa l ye, epi kiltive la pozitivite, man. Bon bagay. Kiltive pozitivite, w ap rekòlte pozitivite. Se sèl sa m ka di w, e m panse se yon bagay ki bay rezilta nan tout bagay. Ou konprann sa m di w la, so, malgre, gon bagay m konstate, m konstate gen anpil divizyon nan peyi a, e pa rapò a rezo sosyo, tout moun ap opine, gon mank de tolerans, bagay sa yo, de nèg tankou nou ki sou medya, fò nou vrèman pran rekil pa rapò a sa, paske, lè w imajine w, yon moun ki nan sitiyasyon difisil, m p ap ba w manti, m avèk fanmi m la, m ap ezite anpil pou m poste yon foto. Poukisa m ap ezite? Paske m konn kòman moun ap pran l. Ou konn kòman moun ap pran l, paske moun nan, ou ka poste yon foto, ou menm ou redi ou travay, ou ka petèt yon kote ki diferan pa rapò a jan w te ye oubyen pa rapò a jan li menm moun ap gade w. Men li menm, li tèlman gen hèn nan kè l, li tèlman antouraj li se negativite, li pa konn sa l pral bay pitit li, li pa konn sa l pral manje, li pa konn kòman bagay yo pral ye pou li, li pa ka pwodui anyen ki bon menm. Men, si w vle m di w yon pawòl, mwen m panse ke yonn nan bagay tou e fò n fè pou 2021 an, fò gen de moun, e pa tout moun ki merite pale pou n bay pale. E pa tout moun ki. Non, sa se klè, sa se klè. M reflechi sou li, m reflechi sou li. E mwen menm, nan ki kad mwen te ye nan emisyon m, e se yonn nan bagay m ap reflechi sou li depi aprè bagay Blondedy fin rive a. E sa k pase, se ke mwen te toujou panse chak moun gen yon bagay yo ka fè. Paske se nan kiltive pozitivite, wi. Lè yon moun aksepte chwazi wout dwat pou l avanse, kit li medyòk ladan l, li poko nan nivo, m panse l merite yon chans. Men lè w bay moun nan chans lan, sometimes, li panse ke moun k ap gade l yo, sitou medam sa yo, konprann ke se yo ki pral fè w fè moun. An wè, Atis, m ap ba w verite. Wè w vin sou sa, Bondye vle n pale de sa, mwen m ap di w, m te tande deklarasyon w te fè a, sensèman, ou te byen pale. E m ap ba w. Gen moun ki gen dwa di Boss Ben twò kategorik, Boss Ben pa sesi sela, men frè m, wè jan m ye a, se l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Lè w wè w bon ti koulèv, w ap ba l manje, l ap manje w kanmenm. Mwen di w sa. E, non, men se sa menm, se sa m vin konstate, paske se sa m vin konstate. Kounye a la, mesye dam sa yo vin a yon ti jan ap, m te ka di, agresif. A wè, se nou menm ki fè w fè moun. Guy Wewe, e pa fòt yo, paske, ban m di w, lè w pa gen talan, ou pa gen anyen ou ka konstwi, ou vin pè tou. Nenpòt ti bagay moun di deranje w. E se sa k fè kòmsi mwen menm, jan de moun sa yo, moun gen dwa fache avè m. Men moun sa yo, poukisa m pral ba yo entèvyou, frè m? Paske yo pa gen talan. E ou, lè konsa, lè w fin pran moun sa, w ap pouse l, lè l rive yon kote, se ou menm l ap manje. Louvri baryè, m salye w. Sa vle di, m swete w, m byen kontan ou vin avèk sa, men ou avèk fanmi an tou, frè m. Men m ap di w sensèman, nenpòt lè w vle fè yon ti deba sou sa, sa p ap deranje m e mwen m renmen tout Ayisyen. Men nou menm tou nan medya, fò nou pa bay moun sa yo chans, nou pa mete yo nan pozisyon yo pa ye. Bon, men kouman m te wè l. Men kouman m te wè l. Se yon bagay ki difisil wi. Se yon bagay ki mande w pou w gen anpil detèminasyon e volonte. Mwen m gen yon bagay m konprann byen. Medam sa yo abitye nan bagay yo rele zen pete. Sa k fè m te fè entèvansyon pa m, m di emisyon yo pa zen pete. Zen pete a se kisa? Se yon seri de nèg yo peye joure lòt moun pou yo. Donk sa vle di moun sa yo pa gen dwa di anyen de movè, de kritik sou yo. Paske yo pa medya. Men pandan m ap di w sa, lè yo nan zen pete a yo still ap fè 20 mil moun. Men gon tab yo santi yo poko janm sèvi sou li. Pase zen pete a pou yo menm, pou mwen menm, zen pete a se bak fritay la. Guy Wewe, m ap pale avè w la atis. Wesly Lucien m salye w. Ou wè nèg sa la, misye se nèg ki pran pi gwo award ki genyen nan Kanada. Misye anba live la, misye ap voye love, m pral rele misye aprè, men m gen 178 moun k ap gade m. Moun ki pou fè, mwen menm m di w, si m bezwen fè 3000 moun ap gade m, m konn kisa pou m fè. Men, se sa pou konprann ke ou menm, nou pa ka tonbe nan bagay sa yo. Nèg ki konstwi non yo nan zen pete, men ou menm ou sou fè yon lòt bagay. M di Bondye mèsi pou ou, paske ou konprann sa. Men, moun sa yo, ou pa yo. E se sa pou nou pa antre ladan. Paske moun sa yo se moun ki peye moun. M ap ba w verite. Gen moun ou site non la, yo zanmi m sou Facebook. Gen moun ki ap pale. Mwen, jan m te di w la, m panse chak moun merite. M panse chak moun merite yon chans pou mwen menm. M panse chak moun merite yon chans. E pou, lè m di yon chans, chak moun, depi moun nan yon bagay pozitif. Tande, pa gen anyen de negatif si yon moun chwazi fè mizik. Li gen dwa poko ka fè l byen. Sa pa gen anyen de mal nan sa. Men, m panse gon sètèn tolerans ki pou gen nan sa. Men Guy, m ap ba w verite. Men m ap ba w verite frè m. Moun sa yo la, yo mete HMI, ba yo rele HMI la, yo mete latè a plat wi. Gen, imajine w yon djaz tankou Gabèl. Frè m, Gabèl m pa wè kote yo afiche l non. Epi gen yon basis ladan l k ap fè pwomosyon pou moun sa yo ki ap afiche tout kote. Sa di, m konprann ke e pa djòb ou, ou gen bagay ou pa ka antre ladan l, men m kontan men paske ou panse l konsa. Men moun sa yo, se yo k ap kraze bagay la ban nou. M te, ane pase m te avèk Zenglen e an desanm e Santiago. Ou konnen gen moun ki di m Boss Bens, monchè tout sa w ap di yo se sa yo ye. Gen bagay ou pa ka antre ladan l. Men m konprann, m kontan pou ou konprann sa. Men deklarasyon ou te fè a frè m, se ou te gen rezon. E moun sa yo e pa mizik y ap fè. Non, mwen, ban m ba w. Nou pa ka kategorikman jete l konsa, men gon grenn bagay nou ka di. Lè l pa bon oubyen lè l manke, nou ka di l manke. Se si ap gen moun ki fache. Ou konn kote m pral gen rezon, ou konn kote y ap ban m rezon? Sa aprè, lè yo refè l, y ap refè l pi byen e yo p ap fè l menm jan ankò. M garanti w pa gen pèsonn moun k ap Frè m, moun sa yo pa ka fè yon mèd. Mwen, m ap ba w verite. Moun sa yo pa ka fè anyen k pi bon la. Nou pa ka di l konsa. Non, ou konnen gen yon jan m ye mwen menm m lage l konsa. Paske, Non, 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 non. gen moun ki gen talan. M p ap di l konsa, m ap ba w. Chwa, nou gon peyi. M pèdi w wi atis. Ou sanble gen anpil moun k ap rele w la. Bon, medam e mesye, fò m di nou ke m t ap fè yon ti pale la. Bon, gon moun ki ekri nou Guy Wewe. M rele l, m di l bòn ane. Se yon ayisyen, yon frè. Mwen menm, tande, tande sa m t ap di w. Mwen menm k ap fè radyo, m pa t kòmanse konsa. M aprann. Men kounye a la, nou wè bagay la nan yon lojik de pwogresyon. Men lè nou wè bagay la pa pwogrese, li fè yon ti koub pou l kase tèt tounen dèyè. Nou menm kòm medya, e wòl nou pou n di drese sa. Drese sa, sa pa bon. Paske tout moun ka grandi, tout moun ka korije sa yo fè. Se konsa nou wè l wi. E sa k fè m di w, se diferans sa k gen ant nou e zen pete. Paske zen pete pa la pou l vin di pa sa kwochi non. Zen pete, kèlkeswa jan l ye a, l bon wi. Donk sa vle di nou menm kòm medya, nou gen pou n di non, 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 sa pa, paske pa gen anyen de negatif, èske sa, kisa l fè, se lè sosyete a. Kisa l fè sosyete a ki mal? Li pa li k ap tiye moun, se pa li k ap dis, se li k ap dat. Li chwazi yon vwa pozitif pou l reyisi vil. Men nou menm kòm medya, nou la pou n di, en, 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 wout sa w ap fè la, wout sa kwochi. Men, atis, Guy Wewe, konbyen medya ou konnen ki gen, ki egziste la kounye a? A, e konbyen zen pete ou konnen ki egziste? Sa vle di zen pete a plis ke medya. Ou konn sa? Zen pete. Frè m, menm medya tonbe nan zen pete a tou. Ban m di w, paske moun yo gen yon karans. Wi, wi, pafwa, pafwa, pafwa nou pèdi. Men pi fò, wi. Pafwa anpil nèg nan medya pèdi, wi. Se vre. Ban m di w, paske m ap ba w nèg la vin gade di gyèt, gade tèl, mwen m pa bezwen konn kantite moun k ap gade m, se kalite moun k ap gade m ki enterese m. M pa konn si w konprann non frè m. Sa se enpòtan. Sa se enpòtan paske anpil nan nou, anpil nan medya yo jodi a ap gade numbers yo, epi lè numbers yo ba, yo fè nenpòt kwa. Nou fè nenpòt kwa pou numbers yo monte. Donk nou pa nan kalite ankò, nou nan kantite. Se sa, sa se yon gwo, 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 gwo batay li ye pou nou fè pran tèt nou. Paske nèg la konn ap fè yon emisyon, l wè l gen 1500 moun, papa. Tèt li cho. Men lè emisyon an rive, l pa defini l non, li deside kontinye paske l wè gen moun k ap gade l. Epi, m ap ba w verite, si m te mete nan tit emisyon an la, wè m di moun ap vini wi, m pral rele Guy Wewe, ou t ap wè plis moun gade l. Men, ant twa pi mwa, moun k ap gade l la, la se yon bèl bagay li ye, paske m pa t, mwen m pa t deside rele moun. Yon moun ki ekri la, li di, Bòs Ben, Bòs Ben men Guy Wewe jeto. Men se yon mesaj Bondye di l pou di m ban m rele w. E sa Ayisyen ou ye. Men kisa m gen kont ou. Sa vle di ke m panse si nèg yo te ka fè, e mwen m ap tou di w sa ankò la, kounye a la, m te fè l deja, premye janvye a, premye moun la m rele nan medya, m ap tou di w sa, m mande w padon sou tout sa m te di w ki deranje w, e sa ke m te konnen ke m pa konnen. E m panse ke li enpòtan pou Ayisyen kòmanse fè l, e politisyen yo tou, m swete ou menm tou, nan emisyon yo pou di moun yo, gen de nèg ki fè peyi an mal, avan yo mouri ke yo mande pèp la, mande pèp la padon, paske nèg yo detwi peyi an mal, e m ap ba w verite frè m, Gen de nèg kap di yap fè media. Mwen m pap dakò pou yon nèg ap vin pale Guy Wewe mal nan kèk bagay paske gen de nèg ki fòl pale Guy Wewe l di Guy Wewe te vòlè tèl lajan pou moun gadel. Men ant 3 pi mwa menn lèm te kanpe pou Johnson men yon Johnson son ayisyen li ye nèg ap fè efò lal Brezil lal chili l fè biznis kòman pou yon vagabon kanpe le fèt ke yo fèmen biznis pou yon ti bagay pou wap sa wap fè jenès lan la menm pou wap di ah misye sesi la nan Li eseye, il a essayé. E fò n respekte. E sa, men sa moun pa konprann de Boss Benz. M ka kritike. Ou rantre nan menm lojik pozitivite a. Sa vle di se lè n ap kiltive pozitivite. Ou wè ou menm ou chwazi wè l sou ang sa, misye wè l sou lòt ang lan li menm. Ebyen e nan sans sa a wi. E nan sans sa a pou m moutre w la wi. Paske nèg la li menm li eseye menn. Men pa kote l eseye a fò n wè li eseye. Men lòt la pap fè anyen chita Canada pale moun mal fè rans epi kounye a ap swiv li. Monchè frè m map kite w si w ta gen yon dènye konsèy la yon dènye bagay ou tap bay moun yo la pa pale avè m. Monchè pi gwo konsèy la frè m mwen se li m kiltive lakay mwen e se li m pral bat m kiltive plis. Mwen konstate yon ansanm de bagay nan sosyete ayisyèn nan, sosyete a divize, social media vle tounen lajistis. Nou pa ka lajistis zanmi m, se si n ap denonse nou pa oblije joure, e nou pa oblije antre nan vi prive moun. Nou ka denonse yon bagay, yon deriv yon moun fè avèk anpil bon sans. Epi si gen lajistis nan peyi a, l ap pran responsablite l. Li rive Lafrans, li rive Kanada, li rive tout kote. Medya a denonse, lajistis pran responsablite l. Kounye a la, lè lajistis pa vle fè anyen, nèg yo detwi a bouch yo sou social media. E se sa pou nou sispann. E tout tan n ap fè sa, n ap divize peyi a plis, n ap divize sosyete a plis. E se sa m konstate mwen menm m ap kiltive la pozitivite. Wè sa w di la atis? Media tounen lajistis. Se sèl ayisyen ki jije moun sou Facebook. Yo di Guy Wewe te vòlè lajan Petro Caribe, Guy Wewe bat moun, Guy Wewe tiye moun. Epi lapolis pa janm di anyen. Epi nou menm, nou deside kòm media rezo sosyo, nou kondane moun nan. Imajine w m ap ba w frè m. Pou moun yo kanpe yo di Boss Benz pa ka al Kanada. Lapolis Kanada ap chèche m. M pa gen pwoblèm anyen non atis avèk pyès lajistis. Moun yo kondane m. Men m di gyèt mwen menm m pa gen pwoblèm pa al Kanada. Moun yo kondane m sou rezo sosyo frè m epi lajistis, vrè polis la, vrè jistis lan pa di anyen. M pa gen pwoblèm avè l. Sa vle di sa li enpòtan ou menm tou m ap ba w yon bagay atis. Fò nou pa kite radòt moun sa yo ap dirije nou, ap ban nou sijè. Bagay tankou bagay Arly Larivière pa ka al jwe pou tèl bagay. Men yow men, kisa yon nèg ye pou kanpe pou ou pa lajistis peyi a? Yow! Si lajistis la pa di anyen men kisa pou nèg lan ye nèg sa atis li ye menn. Men wap wè Boss Benz pa pale de bagay se paske m pap kite moun sa yo banm sijè pou m pale. E si nou pa kanpe nou menm antanke vrè medya yo pou nou di bagay yo jan li ye a frè m nap sezi pou nou wè moun sa yo se moun kap detounen nou e yo ki ban nou atis ki bon e yo ki ban nou mizisyen ki bon e yo ki di nou kisa pou nou pale de yo. E vwala poukwa wè Boss Benz gen bagay m pa pale de yo atis. M swete pou ane 2021 an Ou menm Guy Wewe e frèm jan w di an e pa pa wè sou kantite moun kap gade w ale sou kalite gen moun ki ka di Guy Wewe tonbe kounya paske 20 moun kap gade paske m toujou di yon moun sa nenpòt nèg ki gen moun kap gade w la gen bagay depi wap pale de yo gen mwens moun kap gade w men gen bon moun kap gade w mwen menm lè yon moun ekri m lè moun pale avè m lè m pase yon kote m wè jan l ye Pa gade sou sa moun ap fè paske Guy Wewe live gen moun ki pa pral si yo gade w wè ou pran ligne positivite a nèt Monchè, followers yo ap tonbe, paske e zen yo bezwen. Men pa kont ou menm, lè w al dòmi frè m, lè w avèk fanmi w, èske w santi ke si w mouri jounen jodi an, ou fè yon travay ki konsekan? Zanmi m, fò m kite w ale, m gentan pran 13 minit nan men w la, e mèsi pou tan w menm. Mèsi tout moun, se te yon plezi, epi ankò yon fwa jan m di l la, pozitivite, pozitivite. Nan kèlkeswa bagay ou wè negatif a 100 pousan, gon pozitivite ladan, e si w vle avanse, baze sou sa l ye a, le peu que l ye, w ap jwenn rezilta pozitif tou. Mèsi bokou. Bon, ok kenbe la frè m. Mèsi anpil. Mèsi. Ay. Fò m di n guys, m pa t sipoze rete twòp non. Bon.